Kèt mesye, gade yon moman m ap viv. M raple ke m te rankontre avèk yon ti dam, men nou te pataje telefòn, men m pa t gen chans, m pa t gen chans pale avè l non, fò m ta ba l bri pou m konnen kòman sa ye. Li te enterese m. Ou konn bagay si rele l pou m wè. Se manzè, manzè gon jan enterese mwen. M pa vle pran chans lòt kote, mesye mwen. Gade pou mwen. Jezi fè l pran l non. Waw. Oh, kiyès k ap rele m la? M pa konnen, m tande vwa moun. Kiyès k ap rele m la? M ap pran apèl la konsa men m pa konn kiyès. Alo? Alo? Wi, alo, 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 bonswa. M espere w anfòm. Ah wi. Kòman w ye menm? Yeah, m santi ou pap sonje kiyès non, paske tou resaman nou te pale, men nou pat gen chans kontinye konvèsasyon an. Ou bliye ou te ban mwen nimewo telefòn ou. Se pat menm de kwaze a? Ah ok. Kòman w ye? Ou anfòm? Bon m te di w pa tap ka rele m epi w rele m. Ah ok ok m pat ba w m te ba w nimewo m men ou pat ban m nimewo pa w la. E sa fè w rele m lan? Ebyen m byen kontan avè l la. Kòman w ye menm? Ou anfòm? Ah wè wè. Ou sonje kiyès kounya? Kòman tout bagay ye pou ou? Pa rele m epi w rele m. Ah ok ok m pat ba w m te ba w nimewo m men ou pat ban m nimewo pa w la. E sa fè w rele m lan? Ebyen m byen kontan avè l la. Kòman w ye menm? Ou anfòm? La papa, yo nou vin kòmanse travay wi, paske fò nou konsantre nou, fò nou travay. Ay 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 ay. Isi devan, lès. Alò papa nou, ay! Yo vèvè, grann mwen te montre m pase. Ay kote lwa yo. Hey! Hey! Lwa yo ap kontre travay. Kote pa ki grann pèsonn? Pa ki grann pèsonn kote bagay yo, kote bagay yo. Deyò papa. Yeah, m anfòm, m anfòm, gras a Dye. Egzakteman. Alò, m te gen yon ti kras perèz pou m te rele w deja, vi ke w te di mwen ou an koup, e rezon sa yo ki fè m pa t janm pou rele w. Men kè m, avèk presyon l ap ban m pou sa m te wè a, m pa t santi m te ka reziste plis ankò. M oblije rele w. M pa konn si w te santi yon chan mayetik depi menm jou nou te rankontre a. Ah ok, pa gen pwoblèm non. Kòm m pa t gen nimewo w, se ou ki te gen nimewo m, kounye a m gen nimewo a. N ap ka pale. Men m tou wè mwen t pou rele w, ou rele m la, m pa t atann a sa non ou t ap rele m. M pa t atann a sa epi m vin wè apèl la, m tou sezi m pran l. Men mwen t pou rele w tande, ou pa bezwen rele m, mwen t pou rele w. A m ka konprann sa. Men kanmenm, m pa ka rete avèk presyon sa a pou ke mwen ta fè plis tan toujou pou m pa ta ba w bri. Ok, ok. Ebyen. Mare, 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 mare. Mare, mare, mare. Ha! Ti konplike papa, li pa ka rive non. Mare, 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 mare. Aye. mwen ki pou rele w, ou pa bezwen rele mwen pou rele w. Ou pral fè maketin. Ou pa moun ki vin konnen w kounye a, ou pral di, ou konn fè bon travay, ou fè bon travay, pou w ka mennen lakay pou nou fè kòb. E sa nèt monchè m pa. Non, e m pa fache pou sa. Okontrè, se mwen ki ta pou mande w si w pa fache paske m santi se yon deranjman kanmenm. Men anyway, m kontan pou apresyasyon an paske ou reponn telefòn nan, m panse jodi an e mwen konnen egzakteman se ou k ap ban m bri. Donk, m ap espere apèl ou afen ke pou nou ka wè kòman nou kapab chache yon lyen antann, yon amitye ki ka pi pwofon. Se sa m ta swete. Donk deja pou youn, mwen remèsye w paske ou trè saj. E premye fwa wi m kontre yon moun konsa paske se pa fasil. M panse m t ap kontre avèk dè jouman, avèk tout kretif, men kanmenm m te oblije eseye. Mèsi anpil cheri paske ou reponn apèl la. E m espere m ap tann, pa pran anpil tan paske menm si m ta ka sipòte men kè m pa ka tann pou ke mwen jwenn yon siy ki pou fè ke nou rejwenn kominikasyon ankò. Mèsi anpil. Ah ok cheri, pa gen pwoblèm cheri, m ap rele w. Sa k nan lakay la la?